cheri, bon, ou konnen, lè de moun ansanm, ou konprann, nou sipoze panse pou pi devan paske fò nou gen yon rèv, ou konprann. M konprann sa w di a wi. M konprann, men ou konnen fòk nou panse kisa pou nou fè avan. Paske nou pa ka kouri al fè yon bagay epi pou nou bloke nan wout. Ya cheri, m konprann. Paske ou konnen, kisa paran toujou ap tann de, kòmsi lè l gen yon moun ki renmen ansanm ak pitit li, l toujou bezwen wè byen pou pitit lan, ou konprann? Sa vle di m pa vle w soti wont devan paran w, gen de seri de bagay m sipoze kòmsi trete w byen pou m leve w wo devan fanmi w. M konprann, men m p ap wont. M p ap wont paske m gentan konnen kiyès ki nan men m, ou pa konprann? M pa gen kenpòt moun nan men m. Jis n ap panse epi pou nou fè afè nou jan nou vle fè l. E sa l ye. E apre sa, di m non, kòman w te pase jounen an? Kòman tout aktivite yo ye, tou sa? Trè byen. Sèlman ou te manke m. E ou menm, kòman jounen te ye? Bon, jounen an te trè byen mwen. Sèlman ou konnen, ou te rann mwen ap panse a ou menm anpil. Bon, sa fè ke m pa ka pa vin wè w. Ou menm m toujou la pou ou. Wi, kiyès sa? Se kiyès? Vanessa. Sista! Oh, kòman w ye koko? Trè byen, gras a Dye, ou menm? Mezanmi, gade yon moun. M la. Freo, kòman w ye? Anfòm, e ou menm, kòman w ye? M la. Mastè, m ap chache konsa pitit. Depi maten m ap rele l m pa ka jwenn li non. Li pa la non, li pa la wi. Ti son pye poudre l genyen, wa di yon maten fèl, oh my God. Mastè pa chita menm non. Ditou non. Depi tann, depi maten m ap rele l m pa ka jwenn li non. Ah, m oblije ap tann li la pou m wè kilè l ap vini la. Ah, misye soti bon moman la, m pa konn si l ap antre kounye a, sa pral depan. M ap oblije tann li lè lide di l vini la vini. M espere l vini, li pa pran tan deyò. Apre sa, kòman nou ye menm? Kòman n ap bouje? Bon, ou konnen, nou la n ap swiv. Jere frè m nan mwen wi. Jere frè m nan mwen. Jan w wè l la, w wè l sanble m pa jere l. Jere mwen. Jere l. M tèlman jere l nèg sa, m jere l twòp wi. Kòman n ap boule menm? Kòman relasyon an ye? N ap mache? Ah, ou konnen nou la. Pi pa fè frè m nan fè jalouzi. Men fò w di l pou l pa fè m fè jalouzi tou. Fò non. Non, ou konnen m s on nèg serye cheri. E mwen menm? Ou konnen m pa vle. M konn sa m gen nan men m nan. M konn sa m gen nan men m nan byen. Frè m nan bon moun li ye. On bon moun li ye. Ah, mezanmi. Men m byen kontan. Ou wè? M byen kontan. Jere l, jere l, jere l. Oh mezanmi, bon m gade m ka banm tèks li. Depi tann dat sa m ap tann mastè wi, li pa ka vini. Bon sa w gen kè w cho konsa? M bezwen l, m bezwen l. Ebyen eseye, eseye, eseye wè si w a jwenn li. Li pa pran telefòn nan, depi maten m ap rele l. Oh my God, oh. Bon li gen dwa okipe. Non poukisa bon e mwen k madanm li a, a kiyès pou l okipe a? Oh oh. E mwen k fanm li avè m pou l okipe? Sak pase? Sak pase? Sa genyen cheri? Sa genyen? Pale avè m cheri. Di non men sak genyen, men sak pase, men sak genyen. Cheri pale avè m. M fèk sot fè yon krim deyò a la. Al gade pou wè si polis pa dèyè m, al gade pou nou wè si. Sak pase la, sak pase? M fèk sot fè yon krim deyò a, al gade pou nou wè si pa gen polis dèyè m. Sa l di la? Pa gen anyen deyò a, pa gen moun deyò a, pa gen polis. Non monchè, pa gen chèf deyò a non papa. Sak pase menm, sak genyen menm? Yo, sak genyen menm, sak pase menm? Cheri depi tann dat m ap tann ou la. Pale avè m. M fèk touye yon fomi deyò a. Pa gen istwa.